Hi, welcome to Jack TV. Mwen se m vin avè yon news pou nou la, kote ke gon aktyalite k ap fèt la nan income, kote ke Globo Domain l ap fè kòb la, gen moun k ap fè kòb ladan l, kounye a m rantre ladan l la, kote m ap fè kòb ladan l, m wè kòb la ap vini vrèman. So, Ayisyen k ap tande m aktyèlman la, ou menm k ap tande m la, pran, e pa pou granmesi w klik sou videyo sa la, ou klik sou videyo sa la pou yon opòtinite, sa vle di w t ap chache yon opòtinite, men kounye a w jwenn li online, men opòtinite a nan men w, kisa w ap fè, èske w ap rete chita, ke w p ap fè anyen, ou p ap, ou p ap, ou just ap pase kite opòtinite a pase w. Globo Domain li la, se yon konpayi ki build li la lontan, konpayi a fè kòb, moun ap fè anpil kòb ladan l la. Sèlman, sèlman sa w bezwen ladan l, ou gen dwa sign up ladan l pou free kounye a la, sèlman ou pral peye 10 dola pou li chak mwa sèlman. Kote w pral fè 1000, ou ka fè 1000 dola pa semèn, 2000 dola pa semèn, se selon jan w ap fè la. Menm jan w ap fè a la tou, ou gen dwa fè menm bagay la tou. Mete videyo nan YouTube, pale zanmi w, kijan pou pa, kijan pou yo siyen nan Victor Communauté, nan biznis sa la. Kote domen, Globo Domain sa la ap fè aktyalite a la. Men m pral mete link lan pou ou sou la men dwat la la. Jack Laguerre, Jack Laguerre, depi w klik nan link lan la, sou la men dwat la la, w ap moute nan Globo Domain nan, w ap siyen ladan l, w ap kòmanse fè lajan. Globo Domain nan la, l ap fè aktyalite kounye a la. Li la, tout moun, gen moun ki rantre ladan l k ap fè aktyalite. W ap tande testimony moun ki rantre ladan l k ap fè ak lajan. E pa sèl mwen menm k ap fè lajan ladan l la. So ou menm Ayisyen k ap tande m la aktyèlman, pa rete chita pou di 2010 nan rive la ou p ap fè anyen. 2010 nan rive, si w rete chita ou p ap fè, ou toujou ap fè menm bagay la, guess what? Se menm rezilta w ap jwenn. Kounye a la, rantre nan yon bagay, plug in in the system. Se la ki gen sistèm nan. Sa vle di sistèm sa se yon sistèm li ye. Ou plug in ladan l, kounye a la ou fè menm bagay la tou, ou follow the footstep, kounye a w ap fè kòb ladan l. Yo voye kòb la w pa chèk, oubyen yo fè l direct deposit nan bank account ou, oubyen yo voye pa PayPal. Sa vle di mwen menm, kounye a la mwen resevwa kòb mwen an pa chèk la, kounye a la mwen resevwa Globo Domain, m resevwa kòb ladan l la. So ou menm Ayisyen k ap tande m aktyèlman la, kounye a la, se pa yon bagay ki joke li ye. Se yon bagay reyalite li ye. So ou menm k ap tande m la, ou tande, ou klik nan videyo sa la, klik nan Globo Domain, klik nan Jack Laguerre, ale nan Jack Laguerre, sign up kounye a la, epi kòmanse fè lajan. Kounye a la, m pral rete avè w la, so ou menm k ap tande la, pale zanmi w, fè yo konnen, pa just voye videyo a ba w, paske si w voye videyo a ba w, ou gen dwa miss opòtinite a, ou gen dwa sign up nan men w menm. Kounye a la, ou menm ou pèdi kòb la. Kounye a ou menm ki tande videyo a, siyen, kounye a la rele zanmi w, di gon opòtinite pou ou, monchè, se 10 dola li ye chak mwa sèlman. Si m ap peye yon bagay 10 dola chak mwa, pandan se tan m ap resevwa 1000 dola pa semèn oubyen 1000 dola pa mwa. Mezanmi, di m, di m, wè posib, sa vle di ou menm k ap tande m nan la, ou gen dwa fè menm bagay la tou, anrejistre non w nan Globo Domain, nan Jack Laguerre, rele, klik nan videyo a, klik nan sou la men dwat la la, mete link lan pou ou nan Jack Laguerre SW, klik ladan l, depi w rantre ladan l, w ap voye, w ap moutre nan videyo a kote w ap tande lòt testimony moun, siyen ladan l, pa pèdi tan, se siyen ladan l, gentan plug in, rantre ladan l pou w ka fè kòmanse fè kòb. Enben kòb la, w ap resevwa l pa chèk oubyen pa money, oubyen pa chèk, oubyen yo voye l ba w pa PayPal, oubyen yo voye l ba w nan bank account ou. So ou menm ki ta renmen fè sa, fè sa kounye a la, pa pèdi tan. Enben se nan Jack TV ou te tande enfòmasyon sa la, kounye a la se news sa la mwen gen pou ou nan Jack TV, kote ou ka fè income online, kòm ou, si ou menm ki ta renmen travay online, se enben se men kijan ou ka travay online. Enben Globo Domain li la pou fè kòb la la nan Globo Domain. Se Jack Laguerre ki di w sa. Se bon bagay, depi m jwenn yon enfòmasyon pou pèp ayisyen an, m ap lage l nan Jack TV, se nan Globo Domain, men Jack TV a. Men nou k ap fè l. Bon bagay. Alo, rete plis, gade tout bagay nan Jack TV, konprann, enjoy yo nan Jack TV. Enben se bèl bagay sa.